Ou toujou ap ranse ou menm. Non. Talè, talè cheri, mwen m sou liy nan. Bon, m ap rele w back, talè. Enben ok kòkòt. Manmi m cheri, kòman w ye? Non, a Patricia m te ye sou liy nan la. Ou konnen, l te rele m t ap ban m ti blag. Ou konn fi sa depi l gentan lib li ye, mwen pou l rele pou l rakonte m koze l yo. Sa w genyen? Ou gen kowona? Ah, ou toujou ap ranse ou menm. Depi kilè? Sa vle di bon enfòmasyon w ap ban m la? Gad on kaka mesye! Non, bon, m konn on remèd. Ou konnen m pa ka pa konn remèd yo, men pou on rezon valab pou te kite bagay sa antre sou ou, cheri. Enben tande non, kouri pran plim, kouri pran plim pou m ka ba w remèd la rapid pou fin a bagay sa. Ya, w ap bezwen 2 boutèy gazolin. Ou pa kamyonèt. E bagay sa k pa bon nan wou. Ou gon pwoblèm. Y ap, on tretman ap ba ou. Tout sa yo di w e sa. 2 boutèy gazolin. W ap bezwen yon brikè oubyen yon alimèt. Yeah. W ap debouche youn nan boutèy gazolin yo bwè l, lòt la w ap vide l sou tèt ou. Epi w pase alimèt la. Frèt. Ha, m di w frèt. Non, se yon maladi, tande, tande, maladi sa men kòman l ye. Se yon maladi ki pa vle wè chalè. Depi l wè chalè, li menm li retire kò l. Ou konprann? Ou tou kwit tenten an sou lestomak ou. Non, way, way, ma chérie. Enben, pou 100 rezon w te voye m nan lekòl medsin nan, m pa ta chita anba ban mwen menm. Ou konprann? Enben, degaje w non, cheri. Degaje w al fè remèd la w bwè pou w ka retire bagay sa sou lestomak ou. Enben, oke, kòkòt, n a pale. Alright. Cheri, voye vès la nan dray mwen. Ka gon fineray wi nan jou yo.